Ok, trè byen. E bonjou, bonswa lemond. E nou swete tout moun byenvini anba ti videyo sa. E m panse se nòmal, se byen e se yon bèl opòtinite nou sezi pou nou fè ti videyo sa pou ou. Kòman w konprann yon jounalis, yon medya an liy, yon online media, yon moun k ap fè yon travay ki se yon repòtè kiltirèl, rive sou yon chan kote ke pou l kòmanse travay li. Ban m eksplike sa m ap di a pi senp. Mwen rive nan tèminal MC Donald, ke APN Sen Mak gen yo, ki se youn nan anndan McDonald. Sa k nan zòn McDonald lan, se sa k pi laj lan, sa ki espas ki pi ansyèn nan. Pèp lan fè m konprann ke m p ap ka fè videyo, kamera entèdi. Pandan ke m antre anndan, tout moun ap soti a batri, lòt bagay, e mwen travay m vin fè a m pa ka fè l. Kòman nou konprann sa? Pou yon Ayisyen parèy mwen fè m konprann ke m te sipoze pran yon batri. Kòman nou konprann sa? Yon jounalis ki vin pran yon repòtaj, li kite travay li vin fè a, kounye a pou se batri k sou tèt li oubyen batri k nan men l, oubyen batri kèlkonk l ap pote sou bourèt, sou bekàn, tou sa selon pwa moun nan. Se pa tout moun ki ka pote yon batri, selon gwosè batri a, yon moun gen dwa pa ka pote l. Se sou yon objè pou l pote l, pou l trennen l oubyen pouse l kèlkonk. Kòman nou konprann sa? Sa se pirman malfektè! Si kareman yon moun pa di w ke ou se malfetè, moun sa ou konnen kareman moun sa ap achte figi w, mwen m ap di l nan pil kreyòl la, ou se malfektè kareman. Pou w vin fè yon travay, ou kite travay ou vin fè a, ou kite vibe oubyen sansasyon grenn tenten pote w ale. E m ap fè videyo sa pou tout jounalis ki se machann mikwo, k ap vann konsyans pèp lan, k ap vann konfyans tou pèp lan, paske gen ladan yo pèp la fè konfyans, e gen ladan yo tou ke y ap vann konsyans tou, se konsyans pèp lan y ap vann, konsyans yo te gen pou pèp lan, konsyans yo dwe genyen pou pèp lan tou, se li menm ke y ap vann avèk laboujwazi, ke y ap vann avèk leta ayisyen, ke y ap vann tou avèk entènasyonal la. Paske gen bagay jounalis la p ap janm repòte pou ki rezon pou blan an pa konnen l ap fèt. Gen bagay jounalis la p ap janm repòte dekwa pou blan ka fè kwè oubyen kontinye fè kwè ke peyi m ap byen mache. Men lè konsa mesye, nou pa respekte travay nou vin fè, nou pa respekte tèt nou tou. Depi w ap viv san karaktè ou pa moun. Kareman mwen m di sa, depi w ap viv san karaktè ou pa moun. Ou sipoze gen karaktè moun. Ann imajine pou yon vye grenn batri sou do m, yon vye grenn kawotchou sou do m, oubyen m te ka di yon vye grenn pyès nan yon machin sou do m, oubyen m anndan yon machin dèyè volan, m ap fòse sòti avè l. Yon machin ke m pa t achte, yon machin ke yon bon pwochen m pa t sot aletranje voye l Ayiti pou mwen pou m dedwane. Yon machin mwen pa konn konbyen kòb li vann, ke m ap soti nan yon tèminal avè l. Kòman nou konprann sa? Antanke yon jounalis, ou vin desann figi w, ou vin vann imaj ou. Demen lè w rive nan yon nivo, demen lè w atenn yon dimansyon, pou tout moun di, hum! Epi se lè w pral wè, yo pral vin a foto, videyo. Ou pa t wè kamera ki t ap pwojte pou w choute videyo. Demen kou w rive nan pozisyon w rive an, ou pral wè foto te gentan la, videyo te gentan la. Ou pa konn kote yo sòti. M ap di sa, sa se pawòl yon medya. Mwen menm antanke yon medya an liy, byenke yo pa gon stasyon radyo pou ki al pote plent pou mwen, men yo ka pote lajistis plent pou mwen lòske m vyole travay m ap fè a. M vyole konfyans pèp lan fè m. Èske se lojik pandan pèp la ap fè dechoukay pou m antre nan dechoukay lan tou? M te pran lari a pou dechoukay oubyen m al kouvri yon evenman? Devwa m se kouvri evenman an k ap pase an. Mwen gen pou devwa oubyen mwen gen kòm travay kontinye. Men kounye a m pa ka devye travay lan pou m antre nan vòlè grenn batri. Pou yon bon pwochen kareman di m mwen te dwe gen yon vye grenn batri sou do m tou. Pandan ke lakay mwen, batri m pa bon, se vre. M gen yon enèji ke enèji a pa ka bay sèvis koz pwoblèm batri. Se pa paske mwen gen yon enèji k ap bay pwoblèm ke l pa ka fonksyone akoz batri m pa bon pou ke mwen al nan vòlè grenn batri pèp lan. Ban m di nou. Nou wè grenn batri nou wè k anndan pakin nan? Whatever pakin li ta ye, kit se tèminal MC Donald, Pòtoprens, Okap, Gonayiv, tout sa. Grenn batri sa yo se grenn batri malere. Vye grenn machin sa yo se vye grenn machin malere. Moun ki fè di tan oubyen ki fè dè e dè tan ap redi nan fredi Etazini, redi nan fredi Bahamas lòt kote, pou voye yon vye grenn machin an Ayiti, pou voye yon vye grenn tenten Ayiti pou itil lòt moun ke l gen Ayiti pou itil li tou lè l vin Ayiti. Se menm vye grenn tenten sa ou pran pou anpeche kounye a la moun nan avanse avèk sa l te genyen kòm rèv li, kòm objektif li. Èske se lojik? Mwen pa gen pwoblèm a dechoukay lan non. Men m ap di nou sa, se menm nou menm ankò k pral peye dechoukay lan. Menm nou menm ankò k pral peye sa k pèdi yo. Se vre yon pèp ki grangou, se dwa l pou l fè dechoukay. Se vre yon pèp ki grangou, se dwa l pou l manifeste. E lè m parèt anndan pakin nan, m te jwenn nèg yo anvi met dife. Tout nèg ap rele, dife, dife, dife. E gon grenn bagay pou n konprann, toujou konbat premye moun ki rele sa k pa bon an. Vwadfe, konstitisyon an pa pèmèt vwadfe. Tout moun nou wè k ap pwojte sa k pa bon an, prese kouri dèyè l souple. Wè si nou pa prese kouri dèyè l, nan pwoblèm n ap met tèt nou. Pou ki rezon se nan pwoblèm n ap met tèt nou? Lè ou nan yon espas, ou se yon pèsòn konsène oubyen ou pa yon pèsòn konsène kèlkonk, ou wè yon moun ta rele yon bagay konsa, lè yo met dife, tout sa k brile, malgre tout sa yo pran yo la wi, menm nou menm ankò k pral peye l. Tout sa k brile, konstitisyon an pa pèmèt vwadfe, nou konnen vwadfe li pa lojik pou ke yon moun ap itilize vwadfe. Ou pa ka dezobeyi lalwa pandan w ap defann dwa w. Se vre, m ka konprann ke dwa w vyole, men se pa pou otan w ap defann dwa w pou w ap vyole lalwa. Lè konsa w pa bay chans pou peyi a mache. Byen ke peyi a p ap mache. E m ap mande nou, lè n ap manifeste, pa kraze brize, pa nan boule grenn bagay moun, pa nan detwi grenn bagay moun. Lè w detwi grenn bagay yon moun, nou konn sa sa vle di? Se egri w egri de sa moun nan posede. Se santi w santi ke se ou ki te dwe posede sa moun nan. E yo te toujou di nou nan sivik e moral, estim neyan pa two danbisyon. Fòk ou pa gen lanbisyon sou sa moun posede, se travay pou w posede pa w. Depi w gen twòp anbisyon sou sa moun posede, lè sa ou vin pase nan faz vòlè, ou se yon vòlè kareman. M ap di nou sa, mwen m se yon repòtè kiltirèl, m ap toujou nan lari a, e sa byen fè m mal, talè a pou m tande temwanyaj yon moun ki bat yon jounalis, pou ki rezon? Pou, e, m te ka di, paske l ap fè videyo, li vini, li vin fè videyo, li vin pran foto, li vin repòte, pou ki rezon yon ti repòtaj moun nan ap pran? Ou ka toujou fè l evakye, kite espas lan, malgre se pa dwa w, fòk li pran imaj li. Ou pa sijè, devwa l se flou espas kote figi w parèt yo. Li gen dwa pa veyikile figi w, li gen dwa pa veyikile imaj ou vif konsa. L ap fè l flou paske ou pa sijè. Lè m di ou pa sijè, ou pa moun ki parèt devan kamera l vin revandike dwa w. Ou pa di mete m devan kamera oke e vin pran imaj mwen pou m defann dwa m. Ou pa sijè. Se pa lojik pou l fè yon bagay konsa. Nou konprann kounya? Nou pa oblije ap fè vyolans sou yon jounalis ki la pou l ede nou defann dwa nou ankò k ap travay pou nou. Ann pran konsyans, ann aji byen. M pa di nou ke n pa t gen dwa pou n fè dechoukay nou, men m pa vle kraze, brize, boule afè moun nan. Mèsi, babay, tchaw tchaw, yon lòt fwa nan yon lòt videyo. N ap rankontre e ke m panse n ap pale plis e m ap pwofite di w sa, pa bliye ou sou One Music Promo, Online Media, Info Snip TV. E se jan de paj sa yo ki la pou enfòme w. E se apati de paj sa yo ke tout kontni yo pral disponib pou fè w konprann e fè w konnen sa k ap pase oubyen aktyalite k ap domine moman yo. Mèsi, a la pwochèn.